Fas a sitiyasyon k ap devlope nan peyi Dayiti depi dè jou, kapital ayisyèn nan afyeje pa dè gang, plizyè konpatriyòt ayisyen nan vil Boston te pale nan mikwo VOA Kreyòl. Menm jan avèk tout Ayisyen, se yon tristès. M kapab di sa ap rive la, se pa etonan pou yon seri de moun ki gen konprann. Men, si n ap eseye analize bagay yo, fò lontan nou kapab wè polis avèk bandi gen menm bòs. Donk, sa vle di ke tout konpòteman gouvènman an avèk polis, avèk bòs yo, ou wè gon, mesye yo antann yo. E sa ki la a, ki sa k koz li? Ki sa nou aprann de li oubyen ki sa nou pral aprann de li? E ann sonje oparavan, ann gade 86, ki sa n aprann de 86? Ki sa nou aprann de Jean Cédras yo? Nou vin tonbe sou jeneral la, Avril. E answit, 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 answit. Nou pa janm aprann anyen de kriz sa yo. Nou tris anpil nan Rassemblement des Révoltés pa rapò a jan sitiyasyon an dejenere la. E nou ka di n se premye fwa nan listwa peyi nou pou n gen yon moun ki pa responsab tankou Ariel Henry ki kite danse kola gang yo fè nèg yo rive kote nan sa n rive la a. Lapolis anvan moun yo rive sou gang yo, moun yo wè gang, gang, gang. Se kòmsi w gen yon timoun lakay ou, e lè w ba timoun nan ou maltrete l, oubyen menm chyen w genyen an, ou pile pye l, e lè w pile pye l, menm ke l te dou, l ap mòde w. Ebyen pa rapò a sa, kriz sosyetal sa a, kote ke timoun sa yo ki te nan lari, e yo itilize yo kounye a la, e vin Leta vin asosye avè yo. Ba yo zam, ba yo minisyon pou kenbe l o detriman sosyete a, e m ka di w se la Ariel mete nou la. Sa k rive lan peyi Dayiti jounen jodi a, li pa pran nou odepouvü. Se kòmsi nou t ap simen van, men jodi a nou rekòlte tanpèt. E tout moun ki ta sipoze dèyè bawo a ap reponn kesyon lajistis, e sou kontwòl lajistis, tout moun sa yo vle chèf, tout moun sa yo vle wa. Enben, jodi a, se yon sèl solisyon ki genyen, se le Congrès National Wanament ki pote solisyon ideyal pou popilasyon ayisyèn nan. Nou konnen ki konsakre jeneralman kèlkonk yon jij a la Cour de cassation parmi les 3 juges régulièrement nommés. Si kèk sitwayen pa t pè eksprime yo nan mikwo VOA Kreyòl, pou kèk lòt ankò ki te pale a mikwo fème a Lavwadlamerik, yo fè konnen sitiyasyon parèt konplike. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.